pa ka nan bagay sa. Dènye jou, m pa nan jwèt ankò. Bon apèl. Ye. Yo, sa gen la? Nou la n koze, frè. Ou lakay ou a? Wi, m lakay la, wi, frè. Sa k pase? Gade, m ap mize yon bagay m voye w la. Di m non, di m non. W ap tande? Wi, m ap tande w. Yon fanm ak yon jèn k ap vin lakay mwen la. M di li konsa, ala byen ala mal, fò w la, m pa konn dwe la ou pa dwe, degaje frè m se swa w kite kay la oubyen m pa konnen. Jan m wè misye fache a l pa sou wè l ankò non frè m. Ah, ah, non, pa gen pwoblèm. M pral prepare pou misye, monchè. Si e sa misye di w, m pral prepare pou li. W pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, tande. N a pale, tande ras, n a pale. Non, ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm, n a pale, m pral prepare pou misye, ou pa gen pwoblèm ras mwen. Ou pa gen pwoblèm. Non monchè, ah monchè, m pa t ap janm fè yon bagay konsa monchè. Ok, ok, n a pale. Ah, e sa misye fè? Ah, misye fè, misye fè. M pral brase ak misye. Oh, ah, monchè. Se konsa misye fè, m pral brase avè l. Kote m ka bay kòb? Ey, ey, jodi a e dènye jou pou li. Kiyès? Thompson. Yon la ba nou, n ap gade. Ale, chwa, non. Se bagay anfòm? Ah, tout bagay anfòm, wi. Sa k pase? Ah, ou man ap manche pa, sa k pase? Monchè, lakay la m te ye la, m pa gen anyen m ap fè, e bagay yo pa tèlman bèl nan menm sa m fè la mwen menm. Manchèt la la, jan w wè l la la, pou vann ou frè m. N ap vann. Epi jan m bezwen yon manchèt la, papa, m pa gen anyen la, si m ta defann mwen, m defann mwen non, papa. Epi si w ap achte bèl biznis, m pa menm bezwen al pi lwen, paske pandan m lakay la, m di ban m pran lari a, ban m tcheke w, epi m tou gen manchèt la pou vann, paske m pa gen anyen menm, m pa gen bwas menm. Men bon, kouman w ap bay li? Tchè, ti manchèt m tèlman renmen, gason m. Mèt ban mwen, ban m 20 dola. Bon, ou renmen depi w ap vann li. Depi w renmen. Si m pa gen bwas. Lè w met lajan deyò, frè m, se pou nenpòt lè ou nesesite. Pa gen bwas. Kouman w ap vann li? Manchèt la? Ban m 20 dola pou li. Bezwen yon ti manchèt wi, ou t ap enpòtan pou mwen wi. Ou pa ka pa gen manchèt lakay ou lè w e gason ou ye. Men antoulèka, 10 dola m ba w pou li wi frè. 10 dola? Ah wi. Ah monchè, ou poko pare monchè. Ou poko pare, si e konsa ou poko pare. Ou poko bezwen manchèt. Non, 10 dola m ba w pou li. M ba w 10 dola pou li. Jamè. M avè w patnè se vre men jamè. Ok. M ba w 12 dola pou li. Si w vle, ann negosye. Si w vle, m pa ka fòse w dayè. Ou bezwen kòb la vre, men m te jis vle ede w nan ka sa men. Nan moman grangou, tout sa w genyen pa vo anyen ke vant ou. M ap reziye m antanke patnè m ap ba w, ban mwen kòb la. Mèt ban m 12 dola. Men, tankou m di w, kè m ap mare gason m pou m bay li. Pase manchèt mwen sa e avè l m defann mwen wi gason m. Epi koutan, ou wè l ti piti, m ap achte l 12 dola nan men w, gwo a p ap menm vann tout kòb sa. Monchè, gason. On sèvis m ap rann ou, kòm ou di m bagay yo pa bon pou ou, ou konprann? Kòm ou di m bagay yo pa bon pou ou, m oblije la menn. 12 dola, gason. 10 dola, 11 dola, 12 dola. Men gason. Tankou moun yo di, se nesesite. M reziye m, paske tankou moun yo di, chen pa manje twalèt pou fantezi, li manje pou nesesite. M ba ou l wi frè m. Ah, men, si w pa vann li, ou pa vann li, men. Oh! Bon, m jennen ou ban m kòb pou li pou m pa bay li. Si w jennen w ap vann yon bagay, se jis vann li, ou pa ka regrèt yon bagay w ap vann. Dayè m gentan peye w deja. Gason, an palan de sa ou gen ak zaboka bay depi kay n pa kontre sa wi. Monchè, ti baz, se li chak ban m achte pen an poul ak zaboka. Bon, m t ap tann li, m poko janm wè l. Kou di sa, ban m mete la pou ou. Non men, yon bagay ye la. M pa ka rete non. Omwen si w te ban m ti pen ak zaboka m te ka rete plis. Non, sa w konnen k pase. Okontrè, ou wè kouto a m panse l t ap gentan vin la, e kouto a m pran. Lè l vin la, l pa nan pèdi tan pou l fann li pou l ban m ti pòsyon pa m nan, si l ap ban mwen, ou konprann. Sa vle di ou pa t tèlman bon tou? Si l te bon, m ta pran l, m ta gentan mete l yon kote, ou pa t ap menm wè l. Se sa k fè m mete l la, dayè depi misye vin la, l pa menm bezwen pèdi tan, ou wè menm kouto a. M pa bon. Anben, anben pa gen chwa non. Bagay yo konsa l ye. E konsa bagay yo ye menm. N ap ale. Anben oke ras mwen. Kounye la yon, misye achte manchèt la nan men m. Misye gen yon pen ak zaboka pou l ban mwen. Yon ti kal ladan l pa ban mwen. M pa pral kite kòb mwen pou li non. Anverite m p ap kite kòb mwen pou li. Anverite m p ap kite kòb mwen. Misye vin la, li vin la dèyè pen a zaboka m nan, li vini, epi e touye l te vin touye m. Si e pou sa, gade l ap manje sa lòt fè. Oh! An konsa bagay yo ye. Konpè! Konpè! Wi. M pale w. Misye rele m ankò. Nan misye bezwen kèk pwoblèm avè m. Di a m ap fè l kite. Monchè, anfen, m te vin la, se vre. E m pase wè w la. Monchè, m te gen manchèt la la. Ou pran manchèt la, w achte l nan men m. Pa vre? Ou achte manchèt mwen nan men m. Poukisa m di w m vann manchèt la? Bon, m pa bezwen fè w konnen poukisa w vann li. M vann li pou afè pa bon. Se ou k di m afè w pa bon, kòman m fè konnen afè w pa bon? M vann manchèt la, ou konnen m ap travay? Kòman m fè konnen m ap travay? Tout kote w ye m la avè w. Ok, ou pa menm tout kote m ye ou pa la avè m. M vann manchèt la pou afè pa bon, pa vre? Ok. M vin la, yon manchèt m di w minimòm, ou konn pri manchèt sa, yon manchèt ki ta ka vann 40, 50 dola. Ou achte l nan men m pou 12 dola. Kounye a w ap fè m chich pou yon ti pen ak zaboka tou? Ay, pen ak zaboka a, m te sipoze ba w ladan l? Non, w pa wont pou w ap fè m chich pou pen ak zaboka. Ou konn sa k pase? Depi lè w vin la, m gentan jwenn apèl la deja. Ki apèl? Sa vle di ou menm ou gon desizyon. Se koupe w te vin koupe tèt mwen isi a. Kòman sa? Koute! Ay! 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 Ay!